Hey guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Bienvenue to my take. Jodi a timoun nou pral fè yon ti pwason. Videyo sa fèt, sa gen prèske 2 mwa timoun. M gon lòt, m gen nenpòt 3 telefòn. So, m konn fè videyo m li, so, m te nan telefòn sa epi m ap gade m di, wow, m poko janm, I mean, mete vwa sou li. So, w ap bezwen sik. Mwen use sik sa. W ap bezwen siwo sa ki se yon siwo oranj avèk, I mean, w ap bezwen ji sa ki se yon ji gen grenadya, frèz, I mean, grenadya, anana. Siwo a gen grenadya ladan tou avèk anana. Epi w ap bezwen yon ti kleren, li ka vodka, li ka wonm, li ka nenpòt kleren prefere w. Poukisa, pou ki rezon m pran sik la? Sik la mwen pran l pou m mete l nan yon pla, pou m ka, ou ka pase siwo myèl bò vè a epi pou m ka dekore vè la, ok? Li trè senp, ou mete sik la nan yon plat. Sa se yon ti drink shaker. So lè m mete bwason an ladan, kleren, tout bagay pou m mix li. Yes, mete glas, tout bagay ou bezwen ladan. Epi, m pral mete glas la. M wè glas mwen nan sache frijidè m te gate epi m te gen yon ti ice maker, so lè m fè glas la, m mete l nan zipper bag epi m mete l nan dan frijidè a pou l pa tankou, pou l rete nan bag lan, pou l pa rale, paske li gen tandans lè w voye glas la konsa, li rale sant lòt pwodui, oubyen lòt vyann, lòt bagay ki anndan frijidè a. So mwen pran glas la, m mete l nan zipper bag lè m ap fè drink, pou l ka gen yon bon gou, ok? So, sa se sik la ki nan veso an. Ou ka pase siwo myèl bò vè lan, oubyen sitwon. But fò gen yon bagay ki pou kenbe sik lan pou l rete, pou dekorasyon an ka bèl, vwala. Ou ka fè l avèk sik blan. Jan m di nou, ou ka itilize yon sitwon, pase l bò vè an, oubyen ou ka fè l a sèl tou, sa depan de ki drink w ap fè, ki bwason w ap prepare. Epi m dekore l avèk yon ti bò sitwon, mes amours. Pa bliye timoun, website mwen se www.libou.com, ou menm ki bezwen plase order. Nou gen kokiyèl, an papita, konfiti anana, manba, an pikliz, andwi, vyann sale, tout sa ke ou konnen yon Ayisyen ka bezwen. Website la se www.libou.com, m ap ekri li la pou ou. Ale plase order nou. Si se TikTok ou ye, lè ou rive, w ap wè li di w, w ap pral ouvè yon link. Link la ki se website mwen, li safe, ou kapab ouvè li san pwoblèm. E YouTube mwen konekte avèk website mwen an. Facebook, tout kote w ap wè yon link ki se tou www.libou.com. Kounya la, m ap ajoute ji grenadya ki fèt avèk anana, grenadya, rezen, rezen vè la. So, li vrèman bon, timoun. Pou kleren, ou ka ajoute kleren ou prefere. Men mwen te mete siwo sa ki fèt avèk anana epi grenadya, ki trè bon, timoun, ok. Ou ka mete kleren ou prefere ladan. Mwen ti jan pa montre li bagay pou pa desann videyo, ok. Pa bliye, drink sa ou sipoze gen 21 an and up pou bwè li. Si ou not 21 and up, ou pa ka bwè drink sa paske li genyen kleren ladan. Ok? 21 and up. So, vwala, men bwason an trè, dekorasyon byen bèl. Come on. Konbyen w ban m? Ou ban m 5, 4, 10 sou 10? Konbyen w ban m? Ekri nan kòmantè a, di m konbyen w ban m pou drink sa, pou bwason sa. So, mwen te kontan avèk nou, mes amours. Pa bliye abòne avèk paj YouTube mwen ki se My Taste. Pataje avèk yon fanmi, yon zanmi. Nou gen yon pakèt bèl resèt sou YouTube la. Se pa sèl bwason nou prepare, nou prepare manje. Nou montre kijan pou manje pou an sante, pou pèdi pwa, kisa pou manje, kisa pou pa manje. Yeah. Chanèl sa, li la pou tout bon bagay, ok? Sa se yon lòt bwason nou ta pral prepare, sa se yon lòt vè, sa se yon fason ka fè l, sa se kote ou ka fè l a sitwon. Lòt la m te fè l, m te pase siwo myèl bò vè. Sa mwen fè l avèk sitwon. E ou fè sa pou li kapab ranmase sik la. Gen sik ki gen koulè ble, vè, jòn, wouj. Mwen, m prefere fè bagay la natirèl. Avèk sik natirèl. So, wè jan l byen bèl nan vè lan la. My God. Ok, so se de menm m te fè pou lòt la. M ap vide tout. ji grenadya avèk anana, m ap mele li, m ap mete pi ji sitwon, mete glas. Ok, so, weekend lan, w kapab fè ti drink sa w enjoy. Yon moun tankou m ki se manman pitit ki pa renmen plede soti, ki ka viv yon kote ki vrèman m pa gen fanmi. So, yeah, mwen toujou kreye de bagay pou m fè nan weekend. Pitit mwen fè movie night avè yo, fè ti drink. So, w ap wè m toujou ap fè ti videyo, ti drink mwen. So, lè mwen fè, mwen pataje yo avè nou. Maybe nou ka gen yon ide tou, si nou ta vle eseye, pou nou eseye. Yo trè senp, yo pa mande, yo pa anpil kòb. Bon, an kleren, ou ka chwazi kleren ou renmen, ok? Pa fòseman se kleren mwen use la pou use, ou kapab use vodka, ou kapab use tout lòt kalite kleren ou renmen. So, vwala, m pral shake li la, epi m pral vide l, e vwala, drink mwen prè, ok? Jan mwen di nou ankò, website mwen se www.libre.com, www.libre.com, nou nan TikTok, nou nan Facebook, nou sou Instagram, nou toupatou. Depi se kote an rezo sosyo ou kapab jwenn moun, nou sou li. Epi non mwen se Maïté, website mwen ankò se www.libre.com. Pa bliye ale plase òdè, kèlkeswa sa w bezwen an, w ap jwenn li, nou fè òdè priority mail. So, lè ou òdè, òdè ou pran 3, 4 jou pou l rive jwenn ou. Ok, don't mind my nails, se yon Cutex mwen t ap eseye nan zong mwen, epi m tou kite l. So, vwala. Men bwason timoun, mwen fini. Mwen swete nou pase yon bon jounen avèk Granmèt la. Pa bliye priye, fè sa w ka fè, jete dlo, rele sa pou rele. Nou pa fè relijyon sou chanèl sa, se manje nou fè. Ok, so, abòne mezanmi, m ap tann nou, pase yon bon jounen tout moun. Bye bye.